Direktè ONI an te sou antèn radyo Karayib, t ap esplike, t ap bay tout detay sou nouvo sit sa a ki arive disponib kote ke chak Ayisyen, kit w ap viv ann Ayiti ou aletranje, ou kapab voye enfòmasyon, dokiman ou an liy pou w kapab jwenn yon randevou san ke ou pa bezwen pase pa raketè. Kote ke nouvo sit sa a vini yon bagay ki konplike pou anpil Ayisyen. Direktè an t ap bay tout esplikasyon kòman pou fonksyone nouvo sit sa a e ki amelyorasyon ki ka fèt ladan l de jou an jou. Reynold Guerrier. M pa konnen m gen randevou, m ale nan imigrasyon, m al pran chans pou m pase. E lè m gade, e si petèt biwo a ka resevwa 100 moun, gen 300 moun deyò a, donk otomatikman pral gen goumen. Jodi a, randevou yo ap pran an fonksyon de kapasite biwo yo. Se sa k fè, nou, nan fòmasyon ke nou t ap fè a moun yo, nou eksplike yo le byen fonde, poukisa yo oblije trè strik nan respekte kapasite biwo pou yo pa resevwa kenn moun ki pa gen randevou. Paske lè sa a, m konnen m genyen 100 pas ke m ka resevwa moun, kapasite a se 100 li ye, ebyen, m gen, m fè mizanplas pou m resevwa 100 moun nan, e chak moun vini nan yon tranch orè byen defini. Poukisa nou pa bay yon lè fiks? E se paske avèk tout pwoblèm de deplasman ki genyen, nou mete moun nan yon tranch orè. Donk moun nan konnen l ap vini nan tranch orè pa l la. E remake ke sistèm sa pa rantre anndan imigrasyon al fè travay la pou yo, li jis ba yo yon posibilite pou jere fli moun k ap rive a. Donk, n ap mande piblik la pou li konprann sa k ap fèt la, paske dans le but de mieux servir. Donk, si l pa gen randevou, nan pran kenn chans ke y ap kapab sèvi l, paske lè sa a, l ap vini pou granmesi, li pa gen papye randevou. E si l gen randevou li menm, li konnen l ap rive nan biwo LALU an, pa egzanp, tranch orè li a se 8 è, 10 è, ebyen lè l rive, li lonje papye an. Sou papye a gen yon QR code, oke, ki pèmèt ke yo wè nan ki biwo gen randevou, epi y ap skane QR code sa. Ofisye imigrasyon yo, yo menm y ap gen yon tablèt nan men yo k ap valide. Lè w rive, yo valide randevou lan, se lè sa w ap ka gen aksè avèk biwo. Mentnan, nou pa gen plis moun ki prale nan biwo yo ke espas lan ka kontni. E remake ke platfòm nan bay posibilite sa a, men o nivo de limigrasyon, se yo menm ki responsab jesyon moun k ap rive sou yo, fè yo antre epi fè paspò pou yo. Direktè, kounye an, lè m, pa egzanp, m fin pran randevou an, lè m rive nan biwo Wilama la, pa egzanp, a kisa m oblije mache avèk menm dokiman ke m te pran randevou yo sou sit lan, oubyen kisa m ap genyen, a kisa m prale? Non sèlman kòm prèv, men tou kisa mwen, èske m oblije pote menm dokiman sa yo fizikman, a di ekstrè dachiv, kat idantifikasyon nasyonal mwen, èske m oblije mache avèk yo ankò, egalman menm tenb paspò? Ou oblije mache avèk tout dokiman sa yo, avèk anplis papye randevou a ki enprime. Ok, li enprime. Fòk ou genyen, se yon dokiman ou gen anplis, se papye ki enprime a. Paske jodi a, menm lè w fin fè otantifikasyon sa, l pèmèt ou pran randevou an, kisa sa fè? Se ke jodi a la, si yon moun pa gen nesesite pou fè yon paspò vre, ou pa pral kanpe devan imigrasyon. Ou pa pral kanpe devan imigrasyon paske gen anpil moun k ale nan biwo imigrasyon yo, moun nan pa gen paspò, l pa gen anyen, e pou tout rezon ke w konnen, l al kenbe plas pou l vann apre, eksetera. Alò ke si moun nan gen randevou, li pa bezwen yon moun kenbe yon plas pou li, e gon nèg ki leve a 4 è di maten ki vini kenbe plas sa, epi l di w konsa, a w ap ba l 1000, 1500 goud pou l ba w plas sa, eksetera. Donk, sistèm sa ta sipoze koupe kou a jan de sitiyasyon sa yo e pèmèt ke se moun ki gen randevou vrèman k ap prezante. Donk, moun nan ap prezante a tout papye l, tout pyès ke l te bezwen an. Pa egzanp, li konnen ke li bezwen kat idantifikasyon nasyonal li, li bezwen ekstrè dè zachiv, epi li bezwen tenb paspò l. Se twa sa yo ki obligatwa, endispansab pou li rantre. Avèk kounye an, apati de lendi 10 avril la, l ap bezwen randevou ke li enprime epi pou li rantre. Direktè, m gen 3 kesyon pou ou ankò. Alò, m te gen 2 talè, kounye a gen 3. La a, si m konprann byen, pwoblèm kanpe devan imigrasyon ap diminye. Men èske pwoblèm rakèt la ap rezoud pou moun nan pa fè 3, 4 mwa ap jwenn paspò li? Apre sa, dezyèm kesyon m gen pou ou, èske sistèm nan pa ta dwe bay moun nan randevou pou depoze epi rekipere, dat pou l rekipere paspò l la? Paske raketè pral itilize sa la pou dechalbore malere sa ki pral pran randevou an. Epi twazyèm bagay la, èske sistèm nan pa ta dwe pèmèt moun nan fè yon tracking sou paspò a pou konnen nan ki etap paspò a ye? Ok. Èske l pare, eksetera. M pa tande dènye kesyon an, m se yon ti jan lwen. Mwen pa tande dènye kesyon an. Kesyon, Èske sistèm nan pa ta dwe fè yon tracking pou konn nan ki etap paspò a ye? Kòman, èske paspò a pare? Ou konprann? E kilè, ki bò pou l rekipere l? A ki lè pou l rekipere l? Èske se lapòs n ap voye l, DHL, m pa konnen. Èske l gen randevou? Èske l gen randevou? Ok, ban m reponn ou rapidman. E sa pral nan pwochèn vèsyon sistèm nan. E efektivman, mentnan, il était question, èske fò nou tann ke tout bagay pare pou nou mete sistèm nan an fonksyon? E son apwòch ke nou itilize sa yo rele la méthodologie agile. Sètadi, ou fè yon pati, li mache, epi ou konsolide l epi ou avanse. Donk, se sa k fè gen anpil fonksyonalite jodi an la ke se pa ke nou pa, globalman nou pa etidye yo, yo etidye men yo poko la. E donk, pou le moman tracking nan pa la, men e pwochènman, sistèm de tracking nan ap la, l ap pèmèt ke lè moun nan fin fè pyès la, l ap kapab, menm nimewo ke l te jenere, yon nimewo a 10 chif, alfanimerik, sètadi li gen lèt, li gen chif ladan l, l ap pèmèt li kenbe l, oubyen lè moun nan ap itilize menm QR code lan pou l track pyès li a anndan sistèm nan. Sa li la. Pa egzanp, o nivo de ONI, nou genyen yon sistèm ki pèmèt deja, atravè entènèt, ou ka gade ki kote kat ou an ye, nan ki biwo li ye, nan ki biwo yo voye l pou ou, eksetera. E nou pral, se de sistèm ke nou te gen an entèn deja, ke nou pral ajoute sou Daily Doc lan, k ap pèmèt ou fè tracking sa. Men pou le paspò, pou le moman, sistèm sa poko ladan l. Donk, m kwè te gon lòt kesyon ke w te poze, men m te gen difikilte pou m tande l, men m reponn dènyè pati kote ke sistèm tracking nan, l ap fè pati entegrant de Daily Doc lan trè byento. Wi, epi lòt bagay ke m ta renmen konnen, ou konnen akoz de pwogram Biden nan, tout moun se paj, premye paj paspò ki enterese yo. Èske lojikman l pa ta, bon, sa t ap soulaje malere yo podyab lè y al fè paspò, li t ap pi bon, m sipoze, direktè, si nan sistèm tracking nan ki gen pou vini oubyen pou l fèt avan sa, paske sa trè enpòtan, pou ta afiche foto premye paj paspò a pou moun yo, oubyen pou yo te ka telechaje l, pou yo aplike pou Biden. Yo ka itilize l an atandan. Yo ka itilize l an atandan. Menm si yo pa livre paspò a, omwen, yo ta jwenn premye paj la. Bon, sa m pa ka reponn ou l paske nou menm nou pa ap travay nan, nou travay avèk teknisyen imigrasyon yo, men nou pa travay, nou pa rantre nan pwosedi imigrasyon. Nou eseye konprann yo pou nou te ka mete platfòm sa a an liy, paske se yon efò mityèl e mityalizasyon dè resous de ONI, imigrasyon epi DGI ki pèmèt nou delivre travay sa. Mentnan, imigrasyon, chak enstitisyon yo rete avèk pwosedi entèn pwòp yo, e se petèt enjenyè Lambert ki ta ka ba w yon meyè repons, paske m si ke gen de restriksyon ki fè ke delivre, si l pa yon e-passport, e delivre premyè paj lan, petèt ke l gen de risk de sekirite ladan li, e pou ke yon dokiman ap flannen konsa. Donk, e m panse ke enjenyè Lambert ta plis a menm de reponn ou ak, de reponn ak kesyon sa ke mwen menm, paske mwen menm mwen konnen pou kat lan, pa egzanp, pou kat lan, ki fè, kisa ki fè ke nou pa voye kat lan bay moun nan? Se paske gon pwosedi ase strik de livrezon de kat lan, kote ke fòk endividi an, titilè kat lan, prezante l li menm pou yo mete anprent li oubyen refè rekonesans fasyal oubyen rekonesans iris pou yo kapab livre l kat lan. Donk sa se pwosedi nan ONI ki fè ke nou pa jis voye l pa lapòs bay moun nan. E poukisa? Moun yo ka di gen anpil moun ki kòman m ta di sa, e ki panse ke se yon pwosedi initil li ye, e pou yo livre kat lan. Men, gon rezon dèt, rezon dèt lan se ke sèt kat ojodwi ki ap pran e fòm kò l antan ke kat idantifikasyon nasyonal, men lontan ke yo te konsidere l kòm yon kat elektoral, ebyen toujou gen konvwatiz sou li, e politisyen toujou panse ke si l gon mas kat nan men li, e sa ap pèmèt li ka gen nan eleksyon, eksetera. Donk se youn nan rezon ki fè ke kat sa a, ebyen yo toujou vle ke se titilè lan ki vin pran li, olye ke pou yo ta remèt on moun on pakèt kat pou l al distribye nan do l. M konnen ke li bay on difikilte anplis, li mande sitwayen an pou l deplase, e men se on pwosedi, se on repons a on pratik ki te konn fèt, epi donk kòm wòl Leta fòk li stope tout deriv, enben nou oblije fè pwosedi sa pou livre kat yo. Vwala. E DG.